Tout moun konnen depi sezon Pak rive, se bèl jou. Dimanch Pak se yon jou ki bèl anpil. Ebyen nan videyo sa, m pral ba w bèl SMS, bèl ti pawòl pou di mennaj ou. E yo vrèman efikas. Ou sipoze di mennaj ou yo. Ok? Menm jan lè 14 fevriye, ou toujou ap ekri l bèl ti bagay, de menm pou Pak lan tou. Paske se jou fèt li ye. Wi, jan w tande l la, isi an nou se ADS Julien, Julien Sentimental. Alò, èske w prè? Si w prè, ann pase avèk premye bèl ti pawòl sa konsa Alpha. Mon amour, joyeux Pâques. Se pa sèlman yon fèt, men se yon rapèl pou m di w jan w enpòtan pou mwen. Depi w antre nan vi m, tout bagay vin gen plis sans. Mwen swete kè ou toujou ranpli ak kè kontan, ak kontantman, e ke nou kontinye bati yon bèl avni ansanm. Mwen renmen w anpil, plis chak jou baby. Wi Alpha, li evidan pou ekri mennaj ou yon bèl ti SMS konsa. E li gen plas li nan vi l. Se pa sèlman chak jou di l bòn nwi, bonjou, ekri l lòt ti bagay eksetera. Men lè gen jou fèt, fòk ou ka anbeli sèvo l. Fòk ou ka montre fanm nan kijan li gen yon grand enpòtans pou ou nan jou sa. Ok Alpha, ann pase avèk yon lòt ankò. Mon cœur, joyeux Pâques. Nan jou espesyal sa, mwen swete ou jwenn tout sa k ap fè ou kontan. Mwen swete relasyon nou kontinye grandi ak lanmou, respè epi konfyans. Ou se pi gwo kado lavi ban mwen, e mwen p ap janm sispann remèsye w. Mwen renmen w anpil. Waw! Ou wè, chak lè gen jou fèt, ou swete mennaj ou lanmou, respè, konfyans, a gen lòt mo ankò wi. M p ap ba w manti, fanm nan ap gade sa gwo, paske se pa tout gason ki ap swete yon fanm respè, konfyans epi lanmou. Paske gen ki nik ekri l sèk bagay, ki nik di jan ke l renmen l, poutan li pa swete l anyen ki bon. Ou wè sa m di w lan? Alò, m pa vle w fè pati de nèg sa yo, sa fè m vin avèk pawòl mwen yo diferan, ou menm pou te ka kraze sèvo mennaj ou. Ann pase avèk yon lòt ankò. Mwen swete ou jwenn tout lajwa ou merite nan vi sa. Depi mwen rankontre ou, mwen aprann vrè sans lanmou. Ou se yon moun espesyal, e mwen pwomèt pou mwen toujou la pou ou, nan bon kou, nan move kou. Je t'aime bébé. Joyeux Pâques mon ange. E gon bagay m toujou ap di nou. Ou wè, imedyatman ou jwenn yon ti SMS ki senp, ou ka ekri l, ekri mennaj ou yo. Men imedyatman ou jwenn li anpil, sa ka rive ou divize SMS sa an 2 ou 3 pati, sa pral depan de gwosè SMS sa, osinon ou tou itilize l kòm yon pawòl. Lè m di itilize l kòm yon pawòl, sa vle di pandan w ap pale avèk mennaj ou nan telefòn, m pa konnen, swa apèl WhatsApp osinon apèl dirèk, osinon voice tou ou lage l. Ok Alpha? Ann pase avèk yon lòt ankò. Mon amour, joyeux Pâques. Nan chak batman kè m, se ou mwen santi. Mwen swete Bondye kontinye pwoteje w, beni w, epi kenbe souri sou vizaj ou. Mèsi paske ou pèmèt mwen souri chak lè m pa gen posiblite a. Mèsi paske ou fè m kontan chak lè m sonje ou fè pati vi m. Je t'aime ma princesse. Mesye, m pran tan m pran san m pou m fòme kèk bèl pawòl pou nou konsa. E ban m di nou, n a korije sa pou mwen. Chak kote nou wè make joyeux Pâques, depi nou wè Pak la gen S ladan l, retire l. Ok, de menm pou sa. Retire tout kote ou wè ki gen S lan. Ok? M panse ke n a korije sa pou mwen, silvouplè. Ann pase avèk yon lòt ankò. Nan bèl sezon Pak sa, kote tout bagay renouvle, mwen vle di w mwen santi m renouvle tou chak fwa m sonje jan ou renmen m. Chak ti jès ou fè, chak pawòl dous ou di, se tankou dlo ki wouze kè m. Joyeux Pâques mon amour, m swete ou toujou rete bèl anndan tankou deyò. Yow! Yow, gen vibe isit lan wi mesye, gen vibe, gen vibe. E pa neglije kite yon like Alpha. Video a poko fini non. Se yon video 8 minit li ye, sa w genyen. Like video a. Ou mèt kòmante. Abone. Fè sa, fè sa. Ok. E m sou YouTube tou wi. YouTube toujou menm non. ADS Julien. Nou ka wè l ap pase anba la, ADS Julien. Ale nou ka jwenn mwen sou YouTube. Pou nou jwenn tout bèl pawòl sa yo. Ok, ann pase avèk yon lòt ankò Alpha. Chak flè ki fleri pandan Pak la, chak zwazo ki chante, chak reyon solèy ki desann sou tè a, Yo tout fè m panse avè w paske w se bote, ou se dousè. Mwen swete w yon Pak ak tout lanmou kè m ka bay. Mwen renmen w e mwen vle toujou renmen w baby. Mesye, m konnen de nos jours gen anpil nan moun nan nou k ap doute de lanmou. E lanmou pa egziste paske fanm yo plis sou fè chawa. E m konsyan sa. E nou menm tou nou sou fè chawa tou. Men pa gad sou sa pou di ou p ap ekri mennaj ou. An, li ap chache gason ki gen bèl pawòl. Ok tande Alpha, men ann pase avèk yon lòt ankò. Jodi a, mwen pa vle sèlman swete w jwayez Pak, men mwen vle remèsye w paske w se limyè m chak jou. Ou ban m fòs, ou ban m kouraj, epi ou ban m lanmou. Pandan tout moun ap selebre Pak la ak espwa, mwen menm, m ap selebre prezans ou nan vi m. Yo, gad yon pawòl! Mwen swete w pase yon jounen ekstraòdinè, bèl tankou souri w. Mesye, non, non mesye, wè grenn video, grenn SMS sa m te sipoze vann li. M pa t sipoze lage l gratis non mesye. Apati de bèl SMS sa m konnen nou pral di m, yo, Alpha, ou fò wi, Julien Sentimental, ou fò wi. M konnen nou pral di m sa. Èske nou pa renmen pawòl sa? Ah, nou renmen l mesye, nou renmen l. M pase avèk yon lòt ankò. Mon amour, jodi a, dimanch Pak, yon moman espesyal pou selebre lanmou, rekonesans. Mwen swete jounen w bèl, plen ak lajwa, lapè, ak benediksyon. Ankò yon fwa, mwen swete w santi lanmou m ki ap kouvri w menm jan solèy la kouvri flè yo chak maten. Ou se pi bèl kado lavi a mete sou wout mwen. Joyeux Pâques bébé. Waw! Mesye, ban m retounen sou pawòl sa ankò. Anpil nan nou ki te toujou ap doute de lanmou. Wi, lanmou bezwen lajan. Li bezwen tan. Li bezwen anpil bagay. Si m ta di w, gen fanm nan ki konn ekri m, ki konn ap di m, yo, mari yo tankou ka ba yo ti mwayen, ti bagay sa yo. Men mari yo pa ka ba yo lanmou. Mari yo gwo po, gwo souri. E yo di yo renmen bèl pawòl malerezman moun ki nan vi yo a pa ka di yo bèl pawòl. E la m pral di w konsa ke e nou sipoze ekri mennaj yo bèl, bèl ti bagay. Nou sipoze bay mennaj nou tan, lanmou, afeksyon otan ke posib. Ok Alpha? Alò, m ap vann 100 feyè an fòm pdf. Sa vle di m ka di dokiman, yon dokiman ki konstitiye de 100 feyè, ki apeprè konbyen pawòl? A m pa bezwen estime konbyen pawòl, men pawòl yo anpil. Ou ka bay soti yon kote ki fè kopi. Lè w fin soti dokiman sa, osinon feyè sa yo, yo vin tankou liv. Ladan yo m ap montre w kòman pou w koutize yon fi, fè fi damou, aprann rive sou fi. Men se sou WhatsApp w ap ka achte dokiman sa yo, pdf lan, se sou WhatsApp w ap ka achte yo, w ap ka gen aksè ak yo. W ap just peye 150 goud pa natcash, osinon moncash, w tande, osinon tou ou ka peye pa minit, natcom osinon digicel. Alò, nenpòt kote w ye nan mond lan, w ap ka gen aksè a dokiman, pdf yo, feyè yo, eksetera. E men nimewo w ka kontakte m si w vle achte bagay sa yo. 55 40 31 97, 55 40 31 97. Ok, m ap tann nou tout. 150 goud sèlman, 30 dola ayisyen. M ap tann nou tout.